Bonjou, bonswa tout tizèy foutbòl, distrik Wès, distrik Sid, distrik Sant, distrik Nò, dezyèm divizyon an kòman nou ye? Byenvini sou eFootball 90 minit media. E bon, anvan nou kòmanse emisyon an jodi an, anvan nou antre nan lè detay, m jis gen yon bagay m anvi fè pase, yon mesaj m anvi fè pase a tout jèn gason, tout jèn ayisyen, tout jèn gason ki ap tande m nan moman sa. E bon, de sa nou pral pale a, de sa m pral pale a, se konsènan yon bagay ki rive pandan semèn nan, ki rive pandan semèn nan. Li konsène yon jèn fi, yon jèn fi ki nan sosyete nou an ki se yon tiktokez, jan yo konn di an, ki sou tiktok e ki rive l kote ke li genyen videyo kòl pandan ke l ap fè sèks a mennaj li ki pran lari. E ke, bon, mwen menm pèsonèlman, m twouve sa k fèt lan, m twouve li se yon enjistis. E se yon mank de respè tou pou fanm ayisyèn. Li se yon mank de respè pou fanm an swa. Paske fanm bay lavi, fanm bay lavi, san fanm pa gen lavi. M pa konn si nou, si nou, pa nou tout k ap dakò avè m non. E pe enpòt si jèn fi an, si li bon moun ou pa, si li te bon moun ou pa, e pa gen okenn rezon, pa gen okenn rezon pou mennaj li fè sa l fè a, pa gen okenn rezon pou patnè an fè sa l fè a. Li pa lojik e mwen menm pèsonèlman m kondane sa, m pa konnen sa ka rive, pa tout moun k ap pataje opinyon m nan. Men mwen menm pèsonèlman, m twouve sa k fèt lan kòm yon enjistis. Paske antanke mennaj ou, se mennaj ou, m ap fè sèks a mennaj mwen, wi. Videyo a fèt, li te okouran, wi, tout moun konn fè videyo mennaj yo, mennaj tout moun konn voye videyo pou yo. Mennaj tout jèn gason konn ap fè sèks ansanm avè l oubyen si l pa nan menm kote ansanm avè l, li pou l voye foto kò l pou li. So, sa fè pati de sèks nan yon sans pou jenès lan. Sa vle di tout jèn gason konn de sa m ap pale a. Pou m pa di li lojik a 100 pousan, mwen mete l a 90 pousan. Kote ke anndan yon relasyon, li pa yon krim pou mennaj ou voye foto kò l pou li oubyen pou filme yon moman de plezi ke ou menm ansanm a mennaj ou ou vle imòtalize. E pou okenn dwa, misye pa t gen dwa fè sa l fè a. E m ap konseye nou, mesye, pa ankouraje sa. Pa ankouraje sa le fèt ke li deyò, n ap pran plezi nou pou n ap pataje videyo an, oubyen pou n ap blaze jèn fi an. Pa bliye se yon jèn ayisyèn li ye. Li se yon jèn ayisyèn e nou gen sè, nou gen kouzin. Sa te ka rive yon manm nan fanmi nou tou, oubyen yon zanmi nou. E bon, se sa m t ap fè pase kòm mesaj. Ann avanse, nou pral gade kòman sa te pase nan distrik Wès, dezyèm divizyon. Ban m imaj. Pou distrik Wès, dezyèm divizyon, nou gen Black Mafia 509 ki bat Stoner 3 a 0. Nou gen Kenley ki bat External 3 a 0, epi nou gen Chasseur Noir ki bat tout pou yo 4 2, epi nou gen Team Krabine ki bat FC Urgence 4 0. Toujou distrik Wès dezyèm divizyon, nou gen VB King ki bat X Legend 3 a 0, nou gen Bwat Dal ki bat FC Ouragan 3 a 0, nou gen Three Musketeers ki bat FC Panic 3 a 0, epi nou gen Shadow Reapers ki bat Djabandey 3 a 0. Toujou distrik Wès, distrik Wès, dezyèm divizyon, e Favel Foot nou gen ki bat FC Lwès 4 a 1, nou gen 1800 Mouvman ki bat Foot Magic 3 a 0, nou gen King Player ki bat Envilnerab 3 a 0 epi nou gen Espasiat ki bat Milano Shines 3 a 0. Rapid vit nou pral gade kòman sa te ye nan dosye klasman Distrik Wès dezyèm divizyon. Kote klasman nou genyen 1800 Mouvman ki premye a 9 pwen, Espasiat dezyèm a 9 pwen, Black Mafia twazyèm a 7 pwen, Favel Foot katriyèm a 7 pwen, VB King senkyèm 7 pwen, Team Kabinè sizyèm 7 pwen, Shadow Reapers setyèm 6 pwen, Three Musketeers uityèm 6 pwen, epi Chasseur Noir ki nevyèm 10 pwen, epi nou genyen Tou Pou Yo ki dizyèm a 4 pwen. Nou genyen Bwat Dal ki onzyèm a 4 pwen, epi nou genyen FC Urgence ki douzyèm a 4 pwen, Djabandèy trèzyèm 4 pwen, King Player katòzyèm 3 pwen, FC Kmle kenzyèm 3 pwen, FC Panik sèzyèm 3 pwen, disetyèm FC Lwès 3 pwen, X Legend dizuityèm 2 pwen, Foot Magic diznevyèm 2 pwen, epi External ventyèm a 1 pwen. Epi nan dènye kwen an, nan sa e am pèdi yo, brebi egare yo, gade yo byen, krab yo, m pa gen pou m site non yo. Distrik Sant, Distrik Sant dezyèm divizyon, nou gen Ti Malèz ki bat Legend United 3 a 2, nou gen Scorpion ki bat Ghostface 3 a 0, nou gen Iron Seekers ki bat Foot Legend 6 a 1, epi nou gen Welpel ki bat Leviathan 3 a 0. Toujou Distrik Sant, dezyèm divizyon, nou gen FC Zero ki bat MS 13 3 a 0, nou gen FC Klèdèt ki bat Uchicha Family 2 a 1, nou gen Derex ki bat Trilogy 3 a 0, epi nou gen Bwa Kale ki bat Akatsuki 3 a 0. Epi nou genyen X-Star ki bat Eagle United 3 a 0, nou gen Vatican ki bat Best Squad 3 a 0, nou gen Master Invincible Invictus ki bat 3 a 0, epi nou gen Warriors ki bat Expendable 4 a 1. Distrik Sant, dezyèm divizyon, kiyès nou genyen ki lidè? Nou gen Derex ki premye a 9 pwen, nou gen X-Star ki dezyèm a 7 pwen, Uchicha Family twazyèm 6 pwen, Iron Seekers katriyèm 6 pwen, Expendable senkyèm 6 pwen, Vatican sizyèm 6 pwen, Ti Malèz setyèm 6 pwen, FC Klè Dèp uityèm 6 pwen, Wèlpèl nevyèm 4 pwen epi Warriors ki dizyèm a 4 pwen. Toujou Distrik Sant, dezyèm divizyon, nou genyen Triloji Alpha ki onzyèm a 4 pwen, Master, FC Master douzyèm 4 pwen, Akatsuki trèzyèm 4 pwen, Ghostface katòzyèm 4 pwen, Legend United kenzyèm 3 pwen, Scorpion sèzyèm 3 pwen, Bwa Kale, Bwa Kale disetyèm 3 pwen. Epi nou gen FC Zero ki dizuityèm a 3 pwen, MS 13 diznevyèm 3 pwen, Master Invictus ventyèm a 3 pwen. Epi sa se pati krab la, gade pati krab la byen, gade yo, men yo. Distrik Sid, dezyèm divizyon, nou gen Dofenks ki bat Chinwa Nwa 3 a 0. Nou genyen Zòn 51 ki bat Galactic X 3 a 0. Nou gen Wach Wach ki bat FC Paris 3 a 0. Epi nou genyen Les Titans du Ballon ki bat Tizè Bad 3 a 0. Nou poko ap bouje, n ap rete nan Sid toujou. Nou gen FC Level ki fè 2 2 avèk Team Black Legend, nou gen Phoenix ki fè 0 0 avèk Gauche The Ghost Squad, epi nou gen Fantom ki bat ekip Jean Rabel la 4 a 1, epi The Legendary ki bat Inter McDonald 3 a 0. Epi nou poko fini, nou gen Destiny, The Destiny ki bat No Crack 4 0, epi nou gen Ghost Brigade ki bat Lion FC 3 a 0, Racine Talent ki bat Danfè FC Danfè 1 0, epi nou gen Invincible of eFootball ki bat Shadow 3 a 0. Klasman Distrik Sid, nou gen Destiny ki premye a 9 pwen, nou gen Titan du Ballon ki dezyèm a 9 pwen, Wach Wach twazyèm a 9 pwen, FC Level katriyèm 7 pwen, Fantom Goal senkyèm 6 pwen, Black Shadow sizyèm 6 pwen, FC Lion setyèm 6 pwen, Racine Talent uityèm 6 pwen, The Invincible of eFootball nevyèm 5 pwen, epi Gauche Brigade ki dizyèm a 5 pwen. Toujou nan Distrik Sid dezyèm divizyon, Legendary nou gen ki onzyèm a 4 pwen, Tizè Bad douzyèm 4 pwen, Phoenix trèzyèm 4 pwen, Zone 51 katòzyèm 4 pwen, Galactic X kenzyèm 4 pwen, Jean Rabel sèzyèm 3 pwen, The Sphinx disetyèm 3 pwen, FC Paris 18èm 3 pwen, The Gauche Squad 19èm 3 pwen epi FC Danfè ki 20èm a 1 pwen. Silans absoli, silans absoli, silans absoli, e gade yo byen, gade yo byen. Le Grand Nord, Nord dezyèm divizyon, nou gen The Evil Crew ki bat FC Family 3 a 0, nou gen Teaser Bad ki bat Team Family 3 a 0. Pa bliye gen Family FC, gen Team Family. Epi nou gen CD, SDC ki bat GT sa, 2, Gate sa 2 a 1. Epi nou gen Never Give Up ki bat Elite 11 3 a 0. Epi nou genyen BMF 50 Boy ki bat Warriors Goon 3 a 0, nou gen Otakumi ki bat Fan Langèt 3 a 0, nou gen Asian Fireball ki bat The Breaking Master 3 a 0, Rakuzan ki bat Red Star 5 4. Toujou nan Nò, nou genyen Football Titan ki bat Papè Chay 3 a 0, nou genyen Chuck King ki bat Lenbe 3 a 1, Duckland ki bat Crazy Benz 2 a 1, epi Team Cream ki fè 0 0 ansanm avèk FC Boogie. Nou pral gade klasman an byen rapid. Distrik Nò, dezyèm divizyon, premye, kiyès ki premye? Evolco premye 9 pwen, nou genyen Dak Clan ki dezyèm a 9 pwen, Teaser Bad twazyèm 7 pwen, Rakuzan katriyèm 7 pwen, Red Star senkyèm 6 pwen, epi Football Titan sizyèm 6 pwen, FC Lenbe setyèm 6 pwen, epi nou genyen Asian Fireball ki uityèm a 6 pwen, CDC sizyèm, CDC nevyèm a 6 pwen, epi Warriors ki dizyèm a 6 pwen. Toujou Distrik Nò, dezyèm divizyon, onzyèm plas la, nou genyen Chuck King ki sizyèm, onzyèm, epi nou genyen FC Boogie ki douzyèm, 4 pwen, Team Family ki trèzyèm, 4 pwen, Fan Langèt ki katòzyèm, 4 pwen, Never Give Up kenzyèm, 4 pwen, Otakumi sèzyèm, 3 pwen, BMF 500 Boy disetyèm, 3 pwen. Team Crime dizuityèm 1 pwen, Gate Sa diznevyèm 1 pwen, Papè Chay ventyèm 1 pwen. Epi nan dènye pozisyon yo, gade byen, gade yo byen, gade figi krab yo byen.